Sou Face la w ye la? Hein pitit, mwen avèk aktyalite pitit. Ay, y ap byen pase la. Wi, m sou Instagram. Oh, Dona gade gade. Entèl ka tèlman byen pase l moute 4 gram. Gade pou ale. 4 gram. Sa w ap di konsa? E pa 4 gram non. Kòman? E tout bagay ou wè, tout aplikasyon, WhatsApp, Facebook, se yo ki fè 4 gram nan. Men non, Ane se 4 gram entènèt la moute lè sa l ap byen pase. Ou pa wè tout videyo ale. Kisa yo ka di la? Se 4 G piti anyen. Non Dona, se 4 gram Dona, li pa 4 G. Non, non, mwen menm mwen di konsa se a tout aplikasyon l gen sou telefòn yo ki 4 gram. Ok, m sanse dakò avèk Annie, tout aplikasyon l monte ki fè 4 gram. Men afè 4 G, kote, kote, ou wè, ou wè, men je w, men je w, ou wè gen 4 G la. Li pa konprann anyen nan entènèt li ka pale li menm. Ki bò w t al lekòl ou menm? Pa gen pwoblèm. Wè, Dona ap pede di 4 gram, pa gen pwoblèm. Mwen menm se 4 gram li ye. Mwen menm mwen di nou konsa bagay la se 4 gram. Lè entènèt la bagay se 4 gram li monte. Non. Nimewo sa yo. Non se 4 G li monte. 4 goud wi, lè 4 moun nan prèske fini. L ap moute 4 goud sou li. Sa pa di anyen atò. Sa pi mal. An n ap tann yon moun pase la pou nou mande. Ok, dakò. Se 4 gram li ye. Ok, Annie pa gen pwoblèm. Wè Dona, Dona pèdi. Se mwen avè w ki genyen. N ap tann yon lòt moun pase la pou nou mande. Wi, wi. Li an se 4 G li ye. 4 gram. 4 gram pou li ye pa ka 4 G. Men gen yon ti gason ap pase la. Salut. Vin pale ti cheri. Ban m di w, yon diskisyon ke n ap fè la. Ok. Mwen menm, ban m abite. Ban m, non, ban m esplike w. Si ou gon telefòn, ou gen entènèt sou li. Ou gen entènèt sou li. Men ni la, li moute 4 gram. M di se 4 gram, li menm li di se 4 G. Lè w moute, hey, talè men li men la. Ban m di, hein? E pa abite ou ta ban m abite? Ban m di nou, ban m di nou pa al lekòl. Nou ret chita la sou tèt wòch la fè ti wè. Nou pa janm al lekòl ap veye fanm, ap veye nèg. Nou mande w esplikasyon. Ban m di nou. Ou konn anyen pa fèt san lajan, so m ap jere nou pou n pa di bagay sa yo nan mitan moun. Se menm jan tou, yon egzanp m ap pran atè klè. Nou konn gad DNS Production. Wi, nou konn gad. Wè lè videyo fè yon ka, kisa n t ap di? 1 kilomèt. 1 kilomèt? Wi. Videyo a pakouri 1 kilomèt. Kòmsi m pa konnen, m pa konnen nan ki legliz yo te mete nou lekòl. Ey, ban m di nou, se pa 1 kilomèt li ye non. Sa se tout zye ki gade videyo yo ki bay 1 kilo pwa. Sa Li kounye a yo tou mele tout 1 kilo pwa. Sa pi mal pase. Pou afè entènèt ap pale a, li pa goud, li pa anyen. Se kantite aplikasyon ki sou telefòn nan. Kounye a telefòn nan tou fè sòm nan. Kounye a aplikasyon sa yo, tout nèt koute 4 goud. Si yon moun ap achte nan men nou, l ap 4 goud. Sa pi mal pase nou. Ey, kote l soti? Kote l soti? E pou te poko te konnen m konsa? Oh wi. Ebyen, ebyen, nou n ap pran pa lòt wi. Se bon pou nou, se bon pou nou. Ou deja di nou se 4 G. Sa l di a prèske sanble a pa m nan, men li pi mal pase. E vre, bon nou te konnen nou pa t fout di l pou kò nou. Men kaka.